Jodi a la, m p ap di ki vyann vyann sa ye non, anfèt, jodi a la madanm nan pa t la l t al travay, epi m te deside fè yon ti manje. Vyann sa pa vyann ni vyann kochon, ni vyann kabrit, ni vyann bèf. Alò, si w konn ki vyann li ye, kite l nan yon kòmantè. Anfèt, la, m di la, jodi a la, m pral fè yon sòs pwa melanje avèk pwa nwa. Nou konnen depi mwen menm m ap fè manje, se le pwa nwa ke je toujou mete nan dife. Anfèt, sa fè plizyè jou pandan m ap swiv kèk kòmantè sou TikTok mwen, anpil moun ap di, yo, ou pa fè ti manje ankò, mwen menm lè w ap fè manje, w ap pale fransè. Alò, jodi an la, m p ap pale twòp fransè non, paske fransè m yo kòmanse echape m, pliske nan moman la, se anglè m ap aprann, paske pa twò lontan la, mwen menm m ap pran wout Meksik lan la, e sa vle di se anglè m pral pale lè m rive Ozetazini. Se sa k fè mwen oblije kite le fransè de kote. La, si n byen wè la, se lay lan la m ap dekale la pou m al mete kèk grenn bouyi nan pwa, paske nou konnen lè nou pral fè sòs pwa, li enpòtan pou n mete ti lay bouyi nan pwa. La, m deja mete l. E medam ki pa konn kwit manje yo tou aprann. La m mete ti lwil, ti lwil, sa vle di nou konnen pwa pral bouyi pou sòs pwa. Annatandan nou mete ti lwil, nou mete ti lay pou l bouyi. Anfèt, nou wè kòman li gentan byen bèl. Anfèt, vin la avè m, nou pral kòmanse netwaye vyann nan. Pandan pwa m ap bouyi, m pral kòmanse koupe le vyann pou m netwaye le vyann, pou m mete le vyann bouyi. Ala vyann bèl papa. Anfèt, pa bliye vyann sa pa gen Ayiti paske li pa vyann bèf, li pa vyann kochon, li pa vyann kabrit. M pa bezwen menm di vyann poul, vyann bagay. Sa s on vyann, sa s on vyann yo apèn vini avè l o Brezil pou milyonè yo achte. Sèl milyonè yo la k konn ki vyann vyann sa ye. La nou gen dwa wè la vyann mwen gentan fin rache. Anfèt, m ap mete ti sèl. La se ti vinag, ya. Mete ti vinag pou m al lave vyann nan. Medam, pran poul, pran poul. Paske gen nèg ki fò, gen nèg la n ap pran l la. Depi sou premye erè nou bay nan manje a la, l ap gentan konnen nou bay yon erè. Epi dezyèm erè a, si l pran l, twazyèm nan, l p ap pran l. La nou wè e ti sitwon m ap mete la pou m al lave vyann nan. Anfèt, nou konnen fòk vyann nan byen lave. Fòk vyann nan byen lave. La, je ap mete le citron dans le viande. La, nou gen dwa wè m ap brase le viande. Wi. M ap brase le viande pou le viande pran ti sèl, pran ti vinèg, pran ti bagay la. Sa s on dlo m te mete chode. Mete dlo a cho pou m chode vyann nan, anfèt. Padon. La, nou gen dwa wè la, li gen ti pèsi ladan l la, li deja fin chofe, m vide l nan vyann nan. Ya, kite vyann nan pran ti plezi kounye a la pou l chode. Anfèt, nou konnen anvan n met vyann nan bouyi, fò n chode l. Se trè enpòtan. La, se ti kawòt ke m pral kale pou m mete bouyi nan vyann nan pou sòs la fèt. La, fòk nou konn kwit manje, medam. Deja, ou pa ka di m si w ap swiv mwen la pou w pa konn kwit manje. La, nou gen dwa wè se kawòt la, la m ap kale kawòt la. Nou pa fèt pou n mete kawòt la a tout po. Non. Nou pa fèt pou n mete kawòt la ap tout po, medam. Medam Jeremi yo la, nou pran kawòt la, nou mete l ap tout po lè n ap kwit manje a. La se epis mwen la, m pral kòmanse mete vyann mwen tranpe pou l bouyi. Wè la, sa s on epis. Wè sèlman epis sa fè vyann nan gou. Nou wè sa la, bon m pa konn non l non. M konn wè madanm mwen itilize l, madanm mwen pa la, m itilize l tou. M pa konn non l non, men l tankou yon laj ki gen sèl ladan l. Nou wè sa la ankò, sa se yon magi prepare. Èske nou konprann? La, wè depi atè la, vyann mwen gentan gou. Depi atè la, si m pa kòmanse manje vyann nan, se paske l poko bouyi. Men l gentan tou gou. Nou wè la, se sèk kèk ti bagay. Men m pa konn non yo non. Gen ti jiwòf, gen ti piman pike, gen kon ekip ti poud. Ay di mwen madanm mwen mete yo, m mete yo tou. Si n ap byen gade la, m ap mete yo la, m ap mete yo la. M ap mete yo la, m p ap ban nou manti, s on manje ki vrèman gou. Depi w tande se mwen ki kwit manje a la, li pa ka pa gou. Paske mwen menm, m s on bòs tout bon, s on bòs serye ke m ye. La, sa s on ti sitwon m ap mete pou asid lan. Èske nou konprann? Nou fèt pou n mete ti sitwon dan le vyann pou le vyann gen asid. Nou wè la, men vyann nan gentan fin chode, men epis la m gentan mete la pou m al kòmanse mete vyann nan fè ti tranpe pou l bouyi. Èske nou wè? Ala vyann bèl papa! Ala vyann bèl papa, hein? La vyann bèl. Li pa vyann lyon, mezanmi. Li pa vyann lyon, li pa vyann elefan. Paske mwen menm manje yo twòp. Depi w tande m kòmanse manje yon vyann, m chanje l. La a, si w konn ki vyann li ye, mete l nan yon kòmantè. Mete l nan yon kòmantè, epi si w genyen, m ap ba w yon kado. Pa gen moun k ap ka genyen. La nou gen dwa wè m met, sa se kawòt ke m t ap kale a, epi nou gen dwa wè m mete kèk ti branch bwa ladan l. Ti branch bwa sa a rele pèsi. Yeah, pèsi, pèsi avèk ten. Yeah, sa vle di li enpòtan pou nou mete ti branch bwa sa yo la. La a, pwa m deja ap bouyi. La, sa se ti kokoye, sa se ti kokoye m pral kòmanse prepare paske pwa m ap bouyi, fò m prepare le kokoye. Anfèt, nou pa ka fè sòs pwa pou n pa gen kokoye. Sa pa fèt. Mwen menm depi ou tande pa gen kokoye m pap kwit manje. Fòk gen kokoye pou m mete dan le pwa, pou m fè sòs pwa la. Nou gen dwa wè m ap bwè dlo a. Nou konnen dlo sòs pwa, dlo kokoye a li bon pou sante. Li bon pou sante. Dlo kokoye a bon pou grip. E sa k fè mwen menm, depi ou tande m ap fè sòs pwa m la, avan m kraze kokoye a, m bwè dlo a. Paske si kokoye a, nou konn kokoye vann chè anpil nan Brezil, avèk kòb yon kokoye sèlman, li ka koute w yon 150 dola. Sa vle di 50 dola pou anndan kokoye a sèlman, epi 100 dola e pou dlo kokoye a. Sa vle di dlo kokoye a chè. E sa k fè mwen menm m pa jete l. Yon grenn kokoye nan Brezil vann 150 dola. Se sa k fè anpil moun k ap kwit manje nan Brezil, yo tou pran pòz, yo di w yo alèji a kokoye, kokoye pa bon pou yo. Paske kokoye vann chè nan Brezil. Sa vle di yo fè w peye dlo kokoye a sèlman k anndan kokoye a pou 100 dola. La a nou gen dwa wè m ap rache kokoye m. M ap rache kokoye m. La fò n lave kokoye a mezanmi. Nou pa fèt pou n mete l san lave. La kokoye m deja lave, m ap rache l. Nou konnen nou pa ka mete l tou gwo nan blendè a konsa li ka fasil pou gate blendè a oubyen blendè a ka boule. La m ap blende l. M ap blende l paske pwa m preske pou bon pou pran kokoye. Nou konnen fòk nou mete pwa a. Fòk nou mete kokoye a nan pwa pou l gentan fè ti bouyi avèk pwa. Nou wè la a? Ala kokoye bèl papa. La a se kokoye a la mwen deja mete wi. Mwen deja mete kokoye a la. Epi la, m mete yon ti epis kounye a la. Pou sòs pwa, lè m pral fè sòs pwa pou m pa fri epis ladann. La vyann nan gentan ap bouyi. Èske nou konprann? Nou mete ti epis nan pwa. La m gentan pral blende le pwa. La nou wè m gen yon magi nan men m, m ap blende l. M ap blende magi a nan pwa. Èske sòs pwa, wè lòt semèn nan la, lòt semèn nan la m genlè pral ouvri yon restoran paske m twò fò. La se pou sòs pwa la, m jis sèlman fri yon ti pwavon. Pwavon oubyen piman dous yo rele sa, pwavon. M jis sèlman fri yon ti pwavon ladann. La a men sòs pwa cheri. Men sòs pwa cheri. Ala sòs pwa bèl papa. Sòs pwa pa menm vle desann tèlman sòs pwa m gentan près la. Nou wè la, sa son lòt ti branch bwa ankò. Ti branch bwa sa m di nou n rele ten pèsi. M mete yon ti bè ladann, wi. Nou konnen li enpòtan pou n mete yon ti bè. La m mete yon ti pwavon ankò pou l bouyi ladann. Pwa poko menm bouyi, pwa poko menm bouyi li tou mete l sou diri a. Pwa poko menm bouyi li tou mete l sou diri a. Nou wè la alatandan, son manje k ap fèt rapid la. Wè alatandan, m ap mete dlo diri m. La m fri yon ti zonyon. Pou diri blan, m pa itilize epis la non, m fri yon zonyon. M fri zonyon pou mwen fè diri blan. Nou wè la pwa m kòmanse bouyi, pwa m gentan ap layite, pwa m gentan di ban m diri. Èske n konprann? La, m ap tann dlo a bouyi. Èske n konprann? Yeah, fò l bouyi. La, alatandan pwa m preske bon. Depi nou wè l ap mare figi l konsa, depi nou wè l ap mare figi l konsa, l ap gwonde, li preske bon. La, alatandan m pral fri vyann nan, paske si diri m pral bouyi, epi pwa m preske bon, m fèt pou m fri vyann nan, pou m kòmanse fè le sòs de vyann. La, vyann nan kòmanse ap fri, èske n konprann? La, vyann nan kòmanse ap fri, se sèl pati sa m plis pa renmen lè m ap kwit manje, se fri vyann. Se fri vyann paske vyann nan gon jan l ap petaye vole anlè la mwen menm. Si m ap ban nou manti, se atè m kouche pou m brase l wi. La m chanje diri a mezanmi, m vin twouve yon diri ki pi chè nan Brezil la la. E diri m te konn kwit la la, m pa kwit li ankò. Sa pi chè toujou, m jis kwit sa k pi chè a. Se konsa m ye. Ta sanble se fè yo fè m sa. La se vyann nan la m ap fè ti brase paske m wè vyann nan te sou boule. Fè ti brase l, epi la m ap lave diri a. Fò n lave diri a, m tande anpil Ayisyen di, wi, diri Brezil pa lave, diri yo tou pwòp, diri yo pa sal. Non, fò n lave diri a, mezanmi, fò n pa fè sa. La se kawòt mwen la ki te bouyi la, m pral kòmanse rache zonyon pou m prepare pou sòs la. Epi nou konnen kawòt la, se pou sòs la m te mete l bouyi nan vyann nan. Èske nou konprann? Pi la, sa se youn nan pati ke m pa renmen tou, se rache zonyon. Nou wè la, diri m gentan bon. Diri m gentan bon la pou toufe. M pral toufe diri m, wi. Èske nou wè? Ala diri blan, papa. La m toufe le diri, le sòs pwa e deja bon. Èske nou konprann? Le sòs pwa e deja bon. Reste sèlman le sòs de vyann. La, alatandan vyann nan ap fri. Vyann nan ap fri, ala vyann bèl, papa. Vyann nan ap fri, nou wè la. Vyann nan ap fri, epi apre le vyann, je pral kòmanse le sòs. Èske nou konprann? La, m pral kòmanse fè sòs la. La, nou gen dwa wè, mete ti pat tomat mwen fri. Wi. Ti pat tomat la ap fri la. Fòk ti pat tomat la fri la. Sa se ti vyann bouyi ke m te kite jis pou l ba sòs la gou. Mwen mete l ladann. Èske nou konprann? Èske nou konprann? Èske nou konprann? Sa vle di, medam, depi n ap gade m, nou pa ka pa fò. Depi n ap gade m, nou wè la, sa se bagay ki gentan prè pou sòs la. Kawòt, ti fèy bwa vèt, èske nou konprann? Ti sòs mwen kòmanse ap bouyi, m lage ti fèy bwa ladann, èske nou konprann? Men zonyon m te rache a avèk tout kawòt la la, Sa se lè sòs la bon pou mete l mezanmi. Pa mete yo bouyi ladan l. La, annatandan, m te gen kèk grenadya la ki t ap kòmanse pran tan la, ki pa gen tan nan kay la pou ji fèt, epi n konprann. Èske n konprann? Paske mwen menm lè m ap fè ji tou, m pa vrèman fè ji grenadya, m plis fè ji. M blende kèk lòt bagay pou m fè ji. Men, je m te tonbe sou grenadya sa la, m di, a, ban m tou fè l paske se trè enpòtan. La nou gen dwa wè la, m pral fè yon ji grenadya. Èske lè li madanm vini, li madanm ka pa kontan, en? Gade, sòs mwen gentan bon la, la, epi mwen vide zonyon an avèk kawòt la. Èske n konprann? La diri m gentan prè, sòs pwa m deja prè, epi sòs vyann mwen è deja bon. Ala sòs bèl papa, èske n konprann? Èske nou pa imajine manje sa pa ka pa gou? Di m, gad on sòs pwa, en, gad on sòs pwa. Se pa sòs pwa medam Jakmèl yo la non, kan nèg fè sòs pwa la, depi w lage l sou diri a la, sòs pwa tou al tann ou anba diri a. Yo pral di m manti, yo p ap konnen mwen menm si m chaje zanmi nan Jakmèl la la. Èske n konprann la? Se ti glas ke m ap mete la pou m al blende, pou m al blende grenadya pou m fè ji a. La se sik lan. Se sik lan la, n ap mete yon de twa kiyè sik, paske n konnen grenadya li menm li si, li pran sik. Èske n konprann? Epi la, dlo sa te tou glase, men mwen te jis mete glas la tou pou l ka pi glase. La m ap blende l. M ap blende grenadya. Yo di m grenadya bon pou yon pakèt bagay wi. Yo di m grenadya bon pou tèt fè mal. E sa k fè mwen menm, depi w tande yo ban m ti ji grenadya, m toujou bwè l. Nou wè la, ji m gentan prè. Gade, gade, gade ji a pou nou wè. Ji sa jòn la. M pa tann li madanm non, annatandan m ap manje. Epi lè li madanm antre, m ap fè ti figi m fennen, m ap di m potko manje. Èske n konprann? Pa di l si, piga nou di l, piga nou di ke nou wè m t ap manje non. Èske nou wè? Mezanmi, ala vyann gou papa. Les mangeurs de ça, le jus déjà, hein. Gade, gade, gade ji a pou nou wè. Ji a poze. Gade manje a pou nou wè, hein. Se sèl bò Steven Chic ka fè sa. Èske nou konprann sa vle di, medam? Si nou pa fò, nou ka prive m, epi mwen menm m ap ede nou kwit manje. M ap ede nou fò pou nou kwit manje. Èske nou konprann? Ji a trè bon e manje a trè bon. Alò, m ap di w mèsi a ou menm ki te pran tan pou te gade videyo sa a. E se toujou yon plezi pou m pataje de videyo avè nou. E m ap di w menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube mwen an la, fè sa kounye a la ki se Yvenchy Officiel. E m ap di w mèsi a ou menm ki pral kòmante, pataje epi abòne. Thank you guys et à la prochaine.